Madam, mesye, bonjou, bonswa, tou depandamman lè ke ou pral eseye reviv imaj sa yo. La, nou di kote de Bètran. Bètran twouve l yon lokalite ki twouve l anndan komin Grande Rivière du Nord. E nou konnen jodi an ki se 20 septanm 2025, e 20 septanm, li te raple dat nesans anperè Jean-Jacques Dessalines. Ebyen, la nou vini nan lokalite, sa vle di nan lokalite, nan zòn menm kote Jean-Jacques Dessalines te pran nesans. Jean-Jacques Dessalines te pase ti bout tan anvan l te antre nan komin Grande Rivière du Nord, epi pou li menm li te kapab ale la. Nou kite moto a, e moto a ti ble w ap gade la, nou kite l la. Kounye a, nou pral fè rès wout lan a pye pou nou kapab pèmèt ou kapab gon ide kòman sa li menm li ye. Nou tande anpil bri ki gen anba a, vodou ki gen anba a, enben n ap pral pèmèt ke ou menm ou kapab gon ide sou kòman sa li menm li ye nan kote Jean-Jacques Dessalines li te pran nesans lan, nòmalman pou nou kapab pèmèt viv kòman sitiyasyon an li menm li ye. Se li menm w ap viv avèk nou an, madam, mesye. Ann pèmèt ke ou kapab gon ide kòman sa li menm li ye. Kote Jean-Jacques Dessalines li menm li te pran nesans. Nou nan Grande Rivière du Nord, nou nan lokalite Bètran, e n ap gen pou n al jwenn avèk otorite yo anba a, petèt y ap va di nou nan ki seksyon dirèkteman ke nou ye. Men nou nan lokalite Bètran, e daprè kèk temwen nan zòn nan, wout lan ki pa bon ditou, pratikman pa bon, depi w fin kite komin Grande Rivière, ou kite bouk lan, ebyen wout lan li menm li pa bon. E la w ap eseye gade anba la, anba la se falèz, e se falèz la w ap eseye gade anba la, men fòk nou di tout mòn nan se jaden, tout mòn nan nèt se jaden. N ap kontinye desann pou n ale kote Jean-Jacques Dessalines li menm li te pran nesans, li te fèt lan nan raje anndan sa ou konnen. Nou konnen objektif lan pa lòt, se abòne, pataje, se pi gwo sakrifis ou kapab fè. Paske imajine w, m sòti Okap pou m antre vin komin Grande Rivière pou m vin chèche imaj sa yo, pou m vin chache sa yo pote ba ou, pi gwo opòtinite ou kapab fè. Pa pase sou videyo a pou pa abòne, pa pase sou videyo a pou pa jèm ni, pa pase sou videyo a pou pa kite yon kòmantè. Se sa w k ap ankouraje m, k ap pèmèt ke mwen menm m ka kontinye sil fè travay la pou m eseye avanse vè lavan, jan ke ou menm w ap swiv li avèk nou, entènot nou an. Se yon plezi chak fwa ke nou jwenn opòtinite. Vwala, se toujou plezi chak fwa ke nou jwenn opòtinite la, nou pral pèmèt ke pou nou antre anndan lakou an. Bètran se sizyèm seksyon, ki se yon lokalite nan sizyèm seksyon Kòmye kote Jean-Jacques Dessalines li menm li te fèt lan. Pa bliye ke chwa nou, opòtinite nou, se pèmèt ke ou gen yon ide sou ansanm de bagay ki te inyore men ki reprann lavi ankò. La nou nan lakou an, la w ap eseye gade drapo an ki moute nan lakou an. Drapo nasyonal la ble e wouj, malgre nou konnen Desalin se te nwa e wouj de preferans, men nou wè se ble e wouj an ki moute nan lokal kote Desalin li menm li te pran nesans lan. E nou pral pèmèt ke ou menm ou kapab gon ide kòman sa li menm kote kay la li menm li te pran nesans lan. Menm si nou konnen kay lan se kraze, se renove, yo renove kay la. Men jodi a nou konnen se 20 septanm, 20 septanm raple lanivèsè de Anperè Jean-Jacques Dessalines, yon non, yon ikòn nan istwa e atravè lemond. Se yon ikòn sa ki tankou sèvi, tankou se yon mini plas ki lè ou rive nan espas la, w ap eseye gade sa yo dan lansanm. Tou fè tout devwa li posib pou nou sòti Kap Ayisyen, pou nou rann nou nan Grand Rivyè, pou nou moute Kòmye nan sizyèm seksyon, pou nou ale nan Bètran e pou nou ale Ganga, pou nou ka genyen tout dènyè imaj yo. Pi gwo sakrifis ke ou menm ou kapab fè tou, se ede nou avanse lè ke ou abòne, lè ke ou pataje videyo e lè ke ou kòmante. Toutfwa ke ou like, sa ou pèmèt ke nou menm nou ka eseye avanse pou nou pèmèt ke ta kapab toujou kontinye pote ba ou pi bèl imaj, pou nou kapab kontinye pote ba ou tout aktyalite ki ap domine yo. pou pèmèt ke ou menm ou ka eseye avanse. N ap pèmèt ke ou menm ou kapab toujou gon ide kòman sa li menm li ye, ann eseye viv anndan menm, anvan nou rive sou kay la, n ap eseye viv anndan pou n gade an lon e a laj kote Desalin li menm li te pran nesans lan anlè nan tèt mòn e Bètran. E fòk nou raple w tou Desalin e li konn kite Bètran pou l al benyen yon kote k rele Ganga. E Bètran gon larivyè dlo ki pase nan do kay Jean Jacques Dessalines nan, men dèfwa l konn pa gen dlo, e Bètran li konn ki oblije kite l pou l monte pou l ale Ganga pou l al benyen, men n ap pèmèt ke ou menm ou gon detay sou kòman Bètran li menm li ye e kòman aktivite yo, yo menm yo te ye pandan jounen jodi an ki se 20 septanm 2025 la. N ap eseye gade gwo pye bwa sa yo, pou moun ki konnen byen e moun ki abitye avèk mistik, depi w wè gwo pye bwa sa yo yon kote, asireman ke gen anpil mistik la, e gen anpil akonpayman de gran espri ki la, n ap pèmèt ke moun yo, yo menm ki pa egoyis, k ap swiv. Nou toujou kite zòn Bètran, kounye a la nou prale Ganga. Ganga se kote Jean Jacques Dessalines, nou ka di Jean Jacques Duclos. Se la ke li menm li konn al benyen. N ap eseye gade pawas legliz katolik lan, se li menm ki devan nou la. Malgre tout jan ke ou menm ap eseye gade la ki an trè movèz eta. Pawas la tèlman an trè movèz eta, pa genyen kire ki vini ladan ni oubyen pè ki sanse vizite li paske pawas la tèlman nan movèz eta. Se moun yo ki kontribye nan zòn nan ki gade kòman yo kapab fè yo kouvri legliz lan. Pa la swit lè yo fin kouvri legliz lan, kounye a yo poko kapab fè sa yo rele preparasyon pou te kapab prepare l, pou te kapab pase yon kouch penti sou li. Malgre nou konnen jodi an ki se 20 desanm, 20 septanm de preferans, ta dwe gen yon tedeyòm ki ta dwe chante nan, sitou nan pawas sila, pawas la ki rele pawas Sent Terèz, Kòmye, lokalite Ganga, men pa gen yon bagay konsa ki sanse fèt pou pawas sila, li pa jwenn yon kouch penti. N ap eseye gade plizyè moun ki ap eseye vizite lespas lan, ki ap eseye gade, gen moun ki sòti o nivo kapital la, ki sanse vini pou vin vizite espas sa, epi gen lòt moun ki sòti enpe patou, malgre nonb lan li nètman redwi, men kanmenm genyen prezans touris, gen prezans vizitè, de preferans ban m di sa, prezans vizitè ki vizite espas sila, sit touristik la. N ap eseye gade drapo nwa e wouj lan, ki se drapo Desalin nan menm, nwa e wouj la, drapo Desalin nan, se li menm li ye. Pa poze m kesyon, èske sitwayen ki di l se pitit Desalin nan, èske l te la? Imaj yo konstate ke ou pa wè prezans li la, pa bezwen poze m kesyon, èske l te la, èske l pa la, èske l rekonèt se bò isi a ke Jean Jacques Dessalines te pran nesans, m pa konnen. Sa se rete gwo entèwogasyon. W ap eseye gade legliz Sen Terèz, lokalite Ganga, nan sizyèm seksyon Kòmye, komin Grand Rivière du Nord, nan ki eta deplorab, nan ki eta li menm li sanse lage otorite legliz katolik yo pa voye je gade l, leta kominal santral pa voye je gade nan ki eta pawas Sen Terèz twouve li madam mesye. Rele n apre salye o. Wi n ap salye tout moun ki la. Rele salye o. Salye tout besap sa o. Di manman m pa la oy. Se mwen ki la oy. Nan salye la sou. Se te manman m salye o. Salye la sou. Se te apre salye o. Salye la sosyete, manman pa. o, wi manman, m a salye lasosyete. Gade m salye woy, salye tout moun nan mwen. Manman pa la woy, se mwen ki la woy. M a salye lasosyete, gade m salye woy. Zanmi m a pral salye wo wi manman, salye lasosyete. M a pral salye woy, salye tout moun an mwen. Manman pa la woy, se mwen ki la wo. Salye lasosyete, m a pral salye wo. Mezanmi, salye, salye, m a salye papa leba. Salye, salye, m a salye monchè papa mwen. Anmwe manman wi, anmwe papa mwen. Jou m a danje, m a mache tout ajenou wi. Salut, salut, ma salut, papa Leba. Salut, salut, ma salut, papa Leba. Salut, oh, salut, oh. Lè mwen fin ma mache tout ajenou. Salut, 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 papa Leba. Salut, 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 mèt bitasyon sa. Salut, manman, eh, salut, papa mwen. Jou m an danje, m a mache tout ajenou, eh. Salut, salut, ma salut, papa Leba. Salut, salut, ma salut, papa Leba. Salut, oh, salut, oh. Jou m an danje, m a mache tout ajenou. Salut, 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 papa Leba. Salut, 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 mèt akayou. Salut, manman. Salut, papa mwen. Jou m an danje, n a mache tout ajenou, wi. Salut, salut, ma salut, papa Leba. Salut, salut, ma salut, papa Leba. Salut, oh, salut, oh. Jou m an danje, m a mache tout ajenou. Salut, salut, salut tout moun an yo. Salut, salut, salut mon chéri maman. Salut maman, salut Saint-Jacques. Jou m an danje, n a mache tout ajenou, wi. Salut, salut, ma salut, papa Leba. Salut, salut, ma salut, papa Leba. Salut, oh, salut, oh. Jou m an danje, m a mache tout ajenou. M a mache tout ajenou, mache tout ajenou. Sa n di pou sa? Salut, salut, papa Leba. Salut, manman. Salut, papa mwen. Jou m an danje, n a mache tout ajenou, wi. Salut, salut, ma salut, papa Leba. Salut, salut, ma salut, papa Leba. Salut, oh, salut, oh. Jou m an danje, m a mache tout ajenou. Rele jou m an danje. Mezanmi, m pa konn si ti mesye ap di tanbou.